Bonjour ou bonswa, kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Kòm nou ka wè nan deskripsyon an, videyo sa fèt pou m kapab montre nou kijan nou kapab kreye yon chèn YouTube. Dabò, kòm nou konnen l deja, yon chèn YouTube, sa ki plis enpòtan se yon kont Gmail, sa nou rele yon kont Google. Si toutfwa nou pa genyen l, n ap kreye l. Mwen pral montre nou kòman pou n kreye l. Mwen pral montre nou de A jiska Z kòman nou kapab kreye yon chèn YouTube. E n ap pran yon ti poz, n ap tounen. Ok, nou retounen, nou retounen. E n ap bat pou n ale trè rapid. E kòm mwen te di nou deja, dabò, yon chèn YouTube se yon kont Gmail. Nou sipoze gen yon kont Gmail, si n pa gen l, mwen pral montre nou kòman pou n kreye sa. Ok, nou prale sou Gmail, men mwen menm m deja gen l, se jis pou m kapab montre nou. Nou prale sou Gmail, n ap agregar otra cuenta. Si nou gen l, l ap parèt konsa. Si nou poko gen l tou, n ap kreye l, se diferan. Ok, ok. Ta sanble entènèt mwen pa t monte. Ok. E l ap mache, l ap mache. Ok, n ap pran opsyon crear cuenta. Sa se jis pou n ka kreye yon kont. E m pa konnen, sa depann de nou menm, m pa konnen ki non n ap bay. Mwen menm, pou nombre m ap mete Robertson. Pou apellido m ap mete Charles. Epi m ap peze siguiente. An fransè li se suivant. Dat de nesans, nou kapab mete dat pa nou, men mwen menm m ap mete pa m. Ok, la se opsyon nou kapab chwazi pami tout sa yo. Sa se email, pami de email sa yo, m ka chwazi youn. M ka chwazi robertsoncharles10@gmail.com, konsa tou m ka chwazi charlesrobertson119@gmail.com. M ap pran 10 la pito. La yo mande pou n mete yon modpas. E mwen menm m ap rantre modpas pa m nan. Modpas ke m pral itilize kont la. Se modpas sa tou mwen pa dwe bliye, paske pou m kapab ouvri kont la sou nenpòt aparèy, oubyen menm si m ta pèdi telefòn mwen, pou m kapab rekipere kont Gmail la ansanm avèk tout kont YouTube la. Paske dabò se kont Gmail la ki chèn YouTube la. M ap mete yon modpas m pa dwe bliye. Si toutfwa m konnen memwa m pa twò bon, m ap prale, m ap ekri l yon kote. Enter. La yo mande pou n mete yon nimewo telefòn. Nan ka pa m nan se diferan, m p ap ajoute nimewo koz nimewo telefòn pa m nan deja gen yon kont YouTube sou li deja. Mwen p ap ajoute nimewo. M ap klike sou omitir. Siguiente. La li menm kont la deja fin kreye. Lè n fin kreye kont la, kisa nou pral fè? Nou prale sou YouTube. Paske la m deja gen kont Gmail lan, nou prale sou YouTube. Nou prale sou YouTube. Lè n rive sou YouTube, ok, lè n rive sou YouTube, n ap jwenn li konsa. Imedyatman n jwenn li konsa, n ap klike sou foto pwofil la. Foto pwofil la ki se R, se li menm ki kont la tou. Ok. Lè m jwenn li konsa, kisa m ap fè? Kòm se yon kont m ap kreye, m ap klike sou tu canal. Ok, sa se tu canal. Yo make Robertson Charles. Epi anba yo make crear canal. Sa vle di pou m kreye chèn mwen an. M klike sou crear canal. Ya, kont lan li menm li deja kreye la. Li deja kreye. Men pou m ka konfigire kont sa, pou m ba l non, pou m ba li tout bagay nèt, mwen pral montre nou kòman nou dwe fè sa. Ok, pou nou konfigire l, pou nou ba li non, pou nou fè tout bagay nèt, n ap fè kòm mwen deja fè bak, n ap monte sou YouTube ankò. Lè n rive sou YouTube, n ap klike sou foto pwofil nou. Lè n rive sou foto pwofil nou, n ap klike sou tout kanal ki se ma chaîne an fransè. Lè n rive la, n ap klike sou paramèt. E nou, depi nou wè ti boul la, n ap deja konnen paramèt. N ap klike sou paramèt. N ap klike sou premye kreyon an. Premye kreyon an pou m kapab bay chenn mwen an non ke m vle a. Premye a se Robertson, m ap kite l konsa. Apellido a, m ap retire l paske se pa sa. Se pa non sa m pral bay chenn mwen an pote. Non chenn mwen an se Robertson Tutoriel. La, nan nombre a m deja gen Robertson, apellido a m ap mete Tutoriel. Tutoriel. Ok, mwen aksepte. Nan deskripsyon, yo di m konsa pou m ajoute yon deskripsyon. Agregar una descripción. M ap mete ede n rive a 1000 abòne. Nan 2 mwa. Ok. Mwen mete sa nan kòm deskripsyon. Moun k ap vizite kanal la, y ap wè sa. Ok. La, m kwè m fini la. M gentan bay chèn mwen non. Ou menm w ap chwazi non pa w. M gentan mete yon deskripsyon. M kwè mwen fini la. Ok. Se te tout. Tout rès bagay n ap bezwen konnen, pa bliye, si n ta bezwen konnen rès bagay, antre sou chanèl la, gade videyo ansyen yo, epi n ap jwenn sa n bezwen yo kanmenm. Deja, mèsi a ou menm ki te pran tan pou gade videyo an. Pa bliye abòne, pa bliye pataje, pa bliye aktive bouton notifikasyon an. E tchaw tout moun, a la pwochèn.